Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Yolin Clessis, ou sou chanèl Yolin Teknoloji a. Pa bliye si w poko abòne, si se premye fwa w pral gade videyo sa, l ap enpòtan pou w abòne pou w kapab jwenn tout videyo nou pral lage. Paske nou gen yon seri de videyo n ap lage konsènan TikTok semèn sa. Ou sipoze gade videyo yo len dèyè lòt pou w kapab konprann sa ke n ap esplike a. Donk videyo jodi a mwen pote pou nou se kijan, kiyès moun ou vle ki pou wè videyo ou renmen sou TikTok. Videyo ou kòmante. E kiyès moun ou vle ki pou kapab telechaje videyo ou. Èske w ap pèmèt moun telechaje videyo ou? Donk nan videyo sa, mwen pral montre w tout bagay sa yo. Anvan nou fè sa, w ap ouvri TikTok ou. W ap ouvri paj TikTok ou. Donk, lè ou fin ouvri paj TikTok ou, ou prale nan mwa. Paske tout moun k ap itilize TikTok deja konn sa. Oubyen w ap, si sa depan de lang telefòn ou a ye a. Mwa w ap wè l la, anba nan ti tonton sa la. Donk, lè w fin ouvè paj TikTok ou konsa, ou prale nan 3 ti pwen anlè sa yo la. Men 3 ti grenn ti pwen sa yo la, men yo. W ap klike sou yo. Apre sa, pou w kapab fè yon seri de bagay prive sou TikTok ou a, w ap ale nan konfidansyalite. Donk, si, pa bliye si telefòn ou a nan lòt lang, se menm pwosesis la w ap fè, sèlman lang yo ap chanje. W prale nan konfidansyalite. Kounye a la, nou prale nan sa ke nou t ap pale a. Premyèman, li di telechaje. W ap prale la, li di w, èske w ap otorize yon moun telechaje videyo w? Si w pap fè, si w ap fè sa, w ap kloche ti kòch sa konsa. Si w pap otorize moun telechaje videyo w, w ap dekwoche l. Sa se chwa pa w. Sa se premyè pati. Dezyèm pati se kòmantè. Li di, filtre tout lè kòmantè. Donk se ou menm k ap chwazi èske w ap kite moun, pafwa moun nan ka pran kòmantè w epi fè videyo eksetera oubyen w ap chwazi nan sa ou menm w ap fè chwa pa w. Se ou menm k ap chwazi kisa w ap fè. Sèlman nou menm n ap montre w kisa ou dwe fè. Kisa, ki kote bagay sa yo ye, kisa ou dwe fè. Se ou menm k ap chwazi. Sa se dezyèm pati. Twazyèm pati a, nou pa pral nan duo paske nou deja fè yon videyo sou duo a deja. E moun ki gade premyè videyo a ap deja konprann. Nou deja fè sa deja. Kounye a la li di kojal. Kiyès moun w ap pèmèt pou kapab kole oubyen pegar an espanyòl videyo pa w yo. Ou menm w ap chwazi si te zanmi w, si te tout moun oubyen zanmi w oubyen si te ou menm. Si te ou menm w ap mete mwa inik, w ap aktive l konsa. W ap fè yon chwa. Twazyèm pati. E katriyèm pati a li di videyo M. Videyo aimé. Qui peut regarder les vidéos que tu as aimées? Kiyès moun ou vle ki pou wè videyo ou renmen, videyo ou bay j'aime yo? W ap chwazi, w ap di tout le monde oubyen mwa inik. Si w chwazi mwa inik, w ap bay la, w ap aktive ti klòch la. Si w chwazi tout moun kapab wè, w ap bay la. Anlè a la, w ap kwoche tout le monde. Katriyèm pati. Donk, katriyèm pati a, e pa bliye senkyèm pati sa, mwen te deja fè l nan premyè videyo a. Sa se dezyèm videyo. Anba la tou, li di ou kapab wè kont ou bloke. Si w gen kont ou bloke, ou kapab wè l. Donk, se videyo sa yo mwen te pote pou nou, pou kapab wè anpil bagay ki genyen sou TikTok, kapab konfidansyalite yon seri de bagay. Donk, pou pa kite moun anmède w, paske gen anpil moun ki konn ap fè yon seri de vye kòmantè, ou fè yon seri de bagay eksetera avèk videyo oubyen sa l ye a. Donk, ou kapab gon ide, si w vle pèmèt yon moun fè yon seri de bagay, donk ou kapab pèmèt moun nan, men si w pa vle l tou, menm jan WhatsApp, Facebook, Messenger eksetera, yo menm yo bay posibilite pou kapab enpeche oubyen otorize yon moun fè sa l vle sou nimewo telefòn ou, men TikTok ba l posibilite sa tou pou kapab enpeche oubyen otorize moun nan fè yon seri de bagay. Mèsi anpil, pa bliye abòne avèk chanèl sa pou kapab jwenn plis bagay.